Di l jan l ye. Soti lendi pou rive vandredi, Radyo Ginen di l jan l ye. Politik, istwa, sosyete, kilti, sante, ekonomi, jistis, jan yo ye a sou Radyo Ginen. Jodi a se jedi, jedi 7 novanm 2024. Se Di l jan l ye ki rantre lakay ou. Maten an moun k ap vin di l jan l ye a se pòtpawòl Haitian Diaspora Political Action Community an, Emmanuel Roy, n ap di l bonjou, byenvni nan Di l jan l ye. Bonjour, bonjour mon frère et bonjour tou avèk tout moun k ap tande Radyo Tele Ginen. Se tout yon plezi pou mwen pou m patisipe avè w maten an pou nou fè ti echanj maten an. Mèsi anpil. N ap kòmanse ak yon brèf prezantasyon de òganizasyon an, jis avan nou antre nan sijè prensipal la ki se reyaksyon òganizasyon dyaspora ayisyèn lan sou viktwa kandida repibliken Donald Trump nan eleksyon amerikèn nan. Bon, e HDPAC se yon òganizasyon e se yon komite politik e se premye òganizasyon politik nan dyaspora ayisyèn nan ki fòme jis pou defann enterè politik non sèlman ayisyen ki nan dyaspora un peu partout dans le monde, men tou pou reprezante enterè Ayiti sitou Ozetazini, an Frans, o Kanada, paske anpil fwa, e lè genyen e desizyon k ap fèt sou Ayiti, e dyaspora pa janm patisipe, e nou wè e ki konsekans e desizyon politik ki fèt nan lakou Mezon Blanch konn pote kont Ayiti. E nou menm nan dyaspora a, e nou di sa p ap fèt, kèlkeswa e politik amerikèn ki pral mennen an Ayiti a, kòm nou menm nou se sitwayen ameriken, e kòm dyaspora, fòk nou patisipe pou nou kab pwoteje enterè Ayiti, menm jan ke nou wè jwif yo Ozetazini pwoteje enterè Izrayèl. Se nan sans sa ke nou menm nan HDPAC, nou pa gen okenn afilyasyon politik a okenn pati politik, ni Ozetazini, ni an Ayiti. E travay nou se travay avèk tout gouvènman ki la an Ayiti oubyen tout gouvènman ki la Ozetazini pou nou kapab pwoteje enterè Ayisyen Ameriken Ozetazini e osi Ayiti tou kòm peyi nou. N ap kòmanse pou kò l ye la nan sijè prensipal nou. Genyen eleksyon amerikèn, kandida repibliken Donald Trump li ranpòte eleksyon yo. Mentenan, ide yo pataje ann Ayiti tankou nan peyi etranje, nan dyaspora ayisyèn nan, pou anpil moun, donk, viktwa Donald Trump, li kapab gen gwo konsekans sou Ayisyen ki nan Ozetazini, jisteman, pou anpil lòt, ebyen, kèlkeswa kandida ki te ranpòte eleksyon an, se jisteman politik amerikèn nan yo ta pral aplike e non pa politik ann Ayiti. Ki kote nou menm nan nivo HDPAC nou pozisyone nou pa rapò avèk tout, n kapab di pozisyon sa yo k ap pran swit avèk eleksyon ki fin òganize nan peyi Etazini e ki kandida repibliken an li menm li ranpòte eleksyon sa yo? Bon, premyèman, fò m di nou ke HDPAC se te premye òganizasyon ki te rele Donald Trump nan tribinal federal Miami, paske li t ap di ke Ayisyen ki abite Ohio oubyen Ayisyen Ozetazini ap manje chen moun avèk chat moun. Ebyen, ka jidisyè sa kontinye toujou, byen ke misye prezidan, e m panse ke HDPAC pral fè yon reyinyon pou nou deside kijan ke nou pral avanse, èske n ap kontinye ak ka a pandan misye prezidan an, oubyen èske n ap fè yon chita pale avèk administrasyon misye a pou nou konnen egzakteman ki pozisyon n. E fò m di tout moun tou, sitou moun Ozetazini k ap tande, Donald Trump pa t janm yon zanmi Ayisyen. Se pa premye fwa l atake Ayisyen, l atake Ayisyen plizyè fwa deja. E nou, an konsekans de sa misye te di pandan ke l te kandida e li t ap fè kanpay li, li te di ke depi l vin prezidan, l ap kòmanse depòte e tout imigran ki Ozetazini ilegalman, e sitou anpil Ayisyen nou konnen. E sa ke n ap prepare pou li. E nou genyen prèske 200 mil a 250 mil Ayisyen ki rive Ozetazini sou plan imanitè Prezidan Biden te bay. E anpil moun sa yo, yo genyen yon dat pou yo, m kwè se 2 zan yo te genyen pou yo rete Ozetazini. E nou espere ke Donald Trump, apati de 20 janvye, lè misye fin pran pouvwa, e antre 20 janvye e 20 jen, k ap 6 mwa, misye gentan di ke li pral pran de desizyon pou non sèlman tèmine moun e pwogram nan, moun ki Ozetazini yo, men li pral pran dè aksyon pou retounen moun sa yo ann Ayiti. E nou menm nan dyaspora a, nou pral fè kontak avèk administrasyon Donald Trump la anvan ke l monte, pou wè kòman ke nou kapab travay pou pwoteje enterè ayisyen sa yo, e sitou moun ki la kote ke dat yo te antre a poko rive 2 zan. E nou prè tou pou nou ale nan tribinal avèk administrasyon Trump lan. Paske se pa premye fwa ke nou fè l pou nou defann enterè ayisyen. E Ozetazini, gen twa nivo pouvwa. Ou gen pouvwa egzekitif lan ki prezidan an, ou gen pouvwa lejislatif lan ki se moun ki fè lwa pou peyi a, men ou gen pouvwa jidisyè la tou li menm ki di dènye mo nan an se sans kisa lwa yo vle di. E nan sans sa, nan HDPAC, nou prè pou nou mennen konba sa pou pwoteje enterè tout Ayisyen. Kandida demokrat lan Kamala Harris, kèk èdtan aprè, felisite kandida repibliken Donald Trump ki ranpòte eleksyon amerikèn nan. Se yon bagay nou pa genyen nan kilti nou kòm Ayisyen. Kòman nou menm nan òganizasyon sa nou wè jès sa ou ankò fair play sa? Bon, sa ke mwen menm mwen toujou egzòte politisyen ayisyen yo, nou pa gen sa nan kilti nou, lè eleksyon fini pou nou di moun ki ganye an, pou n ba l lamen, pou n di monchè, bòn reyisit, nou pral travay avè w. Depi yon nèg monte prezidan, lòt gwoup la gentan pati, pase nan sa yo rele opozisyon, e jis paske se pa yo ki nan pouvwa a, se pa paske yo gen opozisyon, yo gen de kontradiksyon avèk de zide filozofik ou politik, non. Yo jis pa renmen lefèt ke se yon moun ki genyen. E m panse ke se yon bagay pou nou aprann nan kilti politik nou, kote ke nan eleksyon gen yon ganyan, gen yon pèdan. E ou wè nan eleksyon ki te pase a la, te gen anpil chire pit ant Donald Trump e Kamala Harris. Te gen anpil non ki te rele youn a lòt, paske natirèlman, se te yon bagay trè konpetitif. Men, kan eleksyon fini, pèp la fin vote, ki ou renmen rezilta, ket ou pa renmen l, e pèp la gentan deside ki moun yo vle, ebyen, pa gen nesesite kounye a pou antre nan goumen, pou pase nan opozisyon, oubyen pou ap di se fwòd. E sa ke Kamala Harris fè a, se sa k toujou fèt Ozetazini. Mwen gen 42 zan Ozetazini, m poko janm wè yon eleksyon k fèt. Se sèl eleksyon ki fèt ki te gen pwoblèm, se eleksyon an 2020 an, kote Donald Trump li menm pa t vle dakò ke l pèdi. E Donald Trump gen eleksyon an, e vis prezidan Harris natirèlman rele l pou l felisite l. Epi li di l ke an nou prè pou nou travay ansanm pou n ka fè yon tranzisyon legal san pwoblèm. Se konsa yon demokrasi sipoze mache. Yon moun pa sou pouvwa pou toutan. Lè ke pèp la fin pale, se tan nou menm pou nou met tèt nou ansanm, pou nou travay ansanm. E m panse sa se yon bagay ke nou menm n ap aprann nan kilti politik ayisyen nou. Anpil aktè ayisyen, anpil ekspè di ke Ayiti pa gon bèl eksperyans avèk prezidan demokrat yo. Èske nou menm nan nivo òganizasyon nou pataje ide sa a? Wi, wi, wi. Non, non, nou pataje. Sonje ke m di ke HDPAC pa gen okenn afilyasyon politik, ni a demokrat, ni avèk repibliken, ni a okenn pati politik, ni ann Ayiti, ni Ozetazini, Ozetazini sitou. E rezon k fè nou pa gen relasyon sa yo, se paske nou vle kanpe onètman pou nou defann enterè ayisyen. Wi, si w gade istwa Dayiti an relasyon avèk Lèzetazini, e se pa yon bagay ki bèl, e m ka ba w anpil egzanp nan 10, 15, 20 dènye ane k sot pase a, kòman ke polisi ameriken mete nou nan pwoblèm ke nou ye jodi an la. E m pa fè Ameriken yo ditò, e sitou pati demokrat la. Ameriken gen dwa pwoteje enterè pa l. Ameriken gen dwa pran de desizyon ki nan enterè l. Pwoblèm ke m genyen, se politisyen ayisyen, non sèlman ki nan magouy, ki nan vòlè, ki nan tout kalite bagay, ki pa gen posiblite pou yo kanpe devan blan an, pou yo defann enterè peyi Dayiti. E nan, pa egzanp, ban m ba w yon egzanp trè fasil. Lè Aristide te pran koudeta, l te sipoze retounen Ayiti. Lè sa a, prezidan Clinton te prezidan. Sa Clinton fè? Clinton mande Aristide pou l retire tarif sou diri k ap soti Ozetazini e lòt kote, ki pa t nan enterè peyi a, ki pa t nan enterè moun k ap plante diri Atibonit, ki fè ke peyi a vin pèdi tout sans de pwodiksyon diri ke l konn fè li menm. Kounye a nou oblije ap chache diri k ap sot Ozetazini, ki vin fè lavi pi chè, ki vin kreye pwoblèm pou nou. Men sa se yon bagay, yon prezidan ki gen sans peyi l, ki renmen peyi l, kèlkeswa sa l te ye a, l pa ta sipoze dakò avè l. E sa te nan enterè ameriken. Paske moun k ap plante diri Ozetazini yo, yo te gen yon mache ouvè pou yo, kote ke y ap vann apeprè de 2000 milya de dola de diri avèk Ayiti chak mwa, chak ane alò, kote ke yo menm yo fè kòb li nan enterè ekonomik yo, kote ke l kraze endistri diri ann Ayiti, li kraze ekonomi ann Ayiti, li fè anpil moun ki te nan biznis plante diri pa ka plante diri paske yo pa ka fè konpetisyon avèk diri k ap soti Miami, diri k ap soti Arizona, diri k ap soti Arkansas, diri k ap soti Texas. Sa se youn nan politik ki te fè Ayiti pi gwo mal ki genyen. Men poukisa gouvènman Aristide la pa t wè sa? Poukisa nèg ki te reprezante, ki t ap bay Aristide konsèy yo, poukisa yo pa t di Aristide ke ou pa ka dakò avèk bagay sa paske l p ap bon pou peyi an? Nou menm, se pozisyon sa ke nou vle jwe. Paske anpil dèfwa, lè gen diskisyon sa yo k ap fèt, anpil nan reprezantan nou yo pa konprann, au fil des années, kòman sa pral afekte. E nou wè ke Bill Clinton, à un moment de la durée, misye te prezante eskiz li avèk pèp ayisyen. La nan Washington, misye al pale devan Kongrè ameriken kote l di ke se yon erè grav, monimantal ke l fè e ke l fè Ayiti yon tò. Men pandansetan an, poko janm gen moun ki dedomaje Ayiti, poko janm gen yon senk kòb ki bay, sitou avèk frè m a sè m yo k ap plante diri Latibonit. So, nan sans sa a, nou menm nan dyaspora a, nou di ke sa fini. HDPAC di li prè pou l travay ak kèlkeswa gouvènman ki monte ann Ayiti. M ap ba w egzanp, lè CPA monte, e mesye Leblanc te prezidan, nou pale avè l. Lè mesye Voltaire vin monte prezidan tou, nou fè konvèsasyon avè l, paske nou pa nan patipri a pèsonn, sa ki enterese nou se enterè Dayiti, enterè peyi a. So, kèlkeswa gouvènman ki la a, nou pral travay avè l pou n asire ke non sèlman gouvènman an konprann politik amerikèn, men gouvènman an konnen tou nou gen yon gwoup Ayisyen-Ameriken ki la, ki pou ede yo konprann kijan konsekans yon seri de desizyon. Kòm ou deja rantre nan peyi Dayiti, sa ke m ta pral fè jis avan, ann Ayiti, kisa òganizasyon an li menm l ap fè nan enterè Ayiti, oudimwen kisa l deja fè jisteman pou defann enterè peyi Dayiti jisteman? Bon, se yon trè bèl kesyon. Depi òganizasyon an fonde, premye bagay ke nou te fè, se sa ke nou te rele Accord de la Louisiane. Se nou menm ki te òganize reyinyon sa a avèk dè aktè politik ayisyen ki te vin chita pou pale avè nou, kijan ke nou kapab rezoud pwoblèm nan. E nou te wè nan akò Lwizyàn nan, nou te sòti avèk Fritz Jean kòm prezidan e madam Féthière kòm premye minis. Ebyen, Fritz Jean pa t anbrase akò Lwizyàn nan jan ke n te espere l, e petèt si misye te fè l jan l te sipoze fè li, m panse ke nou pa t ap la kote nou ye kounye a la. Premyè bagay. Dezyèm bagay, nou travay avèk Ariel Henry e nou te fè plizyè reyinyon avèk Ariel pandan ke li te premye minis pou n te wè kijan ke nou te kab sòti nan enpas lan. Ebyen, nou wè ke Ariel Henry vin kite, nou travay avèk La Mezon Blanch, avèk Depatman Deta pou nou mande yo pou yo bay lajan ke yo te pwomèt pou yo peye polis ayisyen yo nou konnen k pa t janm touche pandan 6 mwa. Nou te mande yo tou pou yo te bay lajan avèk lame ayisyèn ke nou konnen ki kraze, ki an se sans bezwen sipò. Nou kontinye travay avèk Kongrè ameriken an pou nou mande yo pou yo chanje sa yo rele the Leahy Law. Se yon lwa ki pa pèmèt ke Ameriken vann zam avèk Ayiti, sitou sou lame ayisyèn nan. E m panse ke ann Ayiti nou bezwen lame an. N ap goumen avèk Kongrè ameriken an, n ap fè de diskisyon avè yo, kijan ke nou kapab, an se sans, gen yon lame ki pa la pou kraze zo moun, ki pa la pou bay koudeta, men yon lame ki pou pwoteje fwontyè ayisyen an, ki pou pwoteje peyi a, ki pou bay sekirite kòmsadwa. Alò, sa m di w lan la, se de bagay ke nou reyalize an un peu de tan. E nou kontinye e pale avèk gouvènman Conille lan. E dènyèman, mwen te ann Ayiti, nou fè plizyè reyinyon sou kijan dyaspora ka travay ansanm avèk gouvènman an pou nou asire nou ke nou akonpaye gouvènman an. E lè m di sa, kèlkeswa moun ki premye minis, moun ki prezidan, travay nou se akonpaye peyi a, se pa akonpaye yon moun, paske nou pa nan patipri a pèsonn moun, nou sèlman nan patipri avèk sa k nan enterè ayisyen. So, nan sans sa, nou kontinye travay e n ap kontinye travay. Nou gen de moun, de zanmi d Ayiti, kòm Jeneral Russell Honoré, ki se yon jeneral ameriken ki ap travay avè nou depi 4 an e ki ede nou tou fòmile politik, kisa k ap bon, kijan ke nou kab avanse ansanm. E nou fè de diskisyon avèk anpil moun, ajan politik gouvènman ayisyen an, pou nou kab avanse pwojè. Youn nan bagay ke nou, ke n ap travay sou li trè rapidman, se sekirite anndan peyi a. Nou konnen gen anpil ensekirite e n ap travay dechapye avèk gouvènman an pou nou wè kòman ke nou ka devlope, gen resous ke gouvènman an bezwen pou l sekirize peyi a, pou nou ka fè eleksyon an le pli to posib, paske nou p ap ka kontinye endefiniman avèk yon gouvènman de tranzisyon. Fòk gon moun, yon fanm oubyen yon nèg ki eli prezidan pou pase l pouvwa a, pou peyi a ka avanse. Konsèy prezidansyèl tranzisyon, Premye minis lan Garry Conille gen yon dezakò ki antre 2 tèt egzekitif yo. E kòman nou menm nan òganizasyon ki nan dyaspora ayisyèn nan wè sitiyasyon sa a? Bon, nou menm nan dyaspora ayisyèn nan, m ap ba w pwen de vi pa nou, san ke nou pa opine sou egzakteman èske sa k gen an se yon bagay ki valid. Nou menm nan tèt pa nou, nou di ke Garry Conille te rive Ayiti avèk yon pòtfèy byen detèmine. Pòtfèy la, se te mete sekirite anndan peyi a, òganize eleksyon, pase yon lòt moun pouvwa a, 7 fevriye 2026. CP a monte, nou rekonèt CP a, nou menm nan òganizasyon an, kòm prezidan. Alò, lè m di prezidan, m ap di yon gwoup moun kòm prezidan. E nou konnen gen ti yang-yang antre primati lan e laprezidans. Nou menm, pozisyon pa nou, nou di pou peyi a avanse, fò ke nou gen stabilite nan gouvènman an, fò ke lè de gwoup ka travay ansanm. E twa moun ki enkilpe anndan CP a, ebyen sa se pwoblèm CP a pou l fè sa l pou l fè avèk moun sa yo. Mwen menm, se pa mwen menm ki pral di CP a kòman pou li, an se sans, travay, ki moun pou yo retire, ki moun pa retire. CP a ap fè desizyon pa l. E premye minis lan gen travay ke pou l fè. L ap fè travay pa l. Dans la mesure que CP a pa fè yon seri de bagay, ebyen pèp la ka wè sa. Pèp la ka wè sa CP a, paske pèp la, pèp ayisyen pa egare, yo pa enbesil. Yo wè sa yo ka fè. Nou menm nan dyaspora a, n ap asire nou ke Garry Conille genyen resous ke l bezwen pou l avanse dè pwomès ki te fèt avèk gouvènman ayisyen an pou te ede avèk sekirite, kòb ki pou te bay, pa egzanp, yo te pwomèt 2500 zòm, jiskaprezan se 400 moun ki la. Yo te pwomèt dè milye de dola, jiskaprezan kòb sa yo poko rive. Yo te pwomèt dè zekipman militè e pou ede lapolis, ebyen jiskaprezan bagay sa yo pa la. E Conille pa gen drone, Conille pa gen zam, gon seri de bagay ke gouvènman an pa gen. So nan sans sa mwen menm, mwen ap di gouvènman an ke Ayiti bezwen zanmi un peu partout dans le monde. Se pa sèl Ameriken, Kanada, Fransè, e Brezil, Meksiko ki zanmi, gen lòt zanmi tou, gen lòt moun ki vle zanmi avè nou. E m panse ke li lè li tan pou de pati sa yo met tèt yo ansanm, pou nou wè kijan n ka travay ansanm. Ebyen, HDPAC atravè e reprezantan nou te genyen yon diskisyon avèk mesye Voltaire e nou kominike sa jodi an ba li, ke nou menm nou prè pou nou travay avèk nenpòt moun. E m panse ke Garry Conille li menm li prè pou l fè sa tou. Paske pou peyi a avanse, fò ni premye minis lan, ni prezidan an ka chita pou yo pale ansanm. Wi gen ti yangyang, wi gen de twa bagay politik, men m panse bagay politik sa yo pa osi enpòtan ke sekirite peyi a. Sekirite peyi a primòdyal. Eleksyon, fò eleksyon fèt, nou pa ka kontinye konsa, fò nou fè eleksyon, men pou eleksyon an fèt, fò de pati yo ka travay ansanm. E daprè mwen menm sa ke m konnen, m konnen ke ni Garry Conille, ni Leslie Voltaire, ce sont deux hommes ki rezonab, e m panse ke yo pral jwenn yon fason pou yo travay ansanm ki pou nan enterè peyi a. E nou menm nan dyaspora, nan HDPAC, tout sa ke nou ka fè pou nou ede pwosesis sa, ebyen nou prè pou nou fè l e nan enterè peyi Dayiti. Vwala, medam, mesye, pòtpawòl Haitian Diaspora Political Action Committee an, Emmanuel Roy, ki t ap di l jan l ye. Mèsi pou fidelite nou. Di l jan l ye. Soti lendi pou rive vandredi, Radyo Ginen di l jan l ye. Politik, istwa, sosyete, kilti, sante, ekonomi, jistis.